Sa tou, yon gwo jès de solidarite vizavi de moun gran Sid, se pou sa nou vin la. Prèske 8 jou aprè pasaj tranblemanntè a nan tout sid peyi a, kisa majistra Okay la di w ki priyorite yo e ou ka ede l ladan l? Bon, men depi samdi swa 14 out la, nou te gentan Okay avèk ponpye Kafou te vin ede chèche moun ki ta evantyèlman anba dekonm e ki poko mouri. Nou te nan otèl Le Manguier, okontrè genyen yon Afriken, se yon medsen afro-gineyen ki te nan otèl la, se ponpye Kafou yo avèk ponpye meri dè Kay ki te arive ekstrè li, malerezman li te mouri. Nou rantre madi Kafou, nou retounen jodi a ankò. Ijans majistra la, se pou jwenn posiblite dlo, posiblite manje pou bay moun yo. Li gen 4500 moun ki nan sant debèjman, fòk ka ba yo manje chak jou, 2 fwa pa jou. Se priyorite majistra. Answit, a mwayen tèm, pou jwenn mwayen pou kapab fè rekonstriksyon, sitou seksyon kominal kote ke peyizan yo pèdi anpil bagay e ke li pa gen mwayen nan men l jodi a. Donk, nou vin la pou n di gouvènman ke kowòdinasyon èd la dwe fèt pami yo, anndan chak komin, avèk pwoteksyon sivil. Se pa majistra yo k ap sibi desizyon, fòk majistra yo se aktè prensipal e konpozant prensipal nan repons imanitè k ap pote jodi a. Nou konnen nan Okay, nan sid la deja gen mezi ki pran. Èske yon estrikti ki etabli, ki reprezante tout majistra yo, epi nan direksyon pwoteksyon sivil la pou wè kòman yo kapab pran kontwòl, oryante èd yo, èske deja gen èd ki pase pa estrikti sa deja pou jwenn moun yo? Bon, jodi a se AMSUD o nivo sid la, avèk prezidan Frisnel, e semèn dènyè nou te vini te pote dlo, jodi a ankò nou pote kèlke santèn de sachè dlo. Men m pa konnen ke gouvènman dirèkteman pase èd yo pa meri a. Pa kont, fò mwen rekonèt onètman ke majistra sot di m la talè a ke li te resevwa youn ou de konntenè de la pa de pwoteksyon sivil. Se yon jès m panse ki enpòtan pou montre ke se meri a pou yo bay bagay yo, meri a pote l bay moun yo. Se pa direktè depatmantal, se pa direktè jeneral, se pa minis ki pral fè distribisyon. Sa n'aura aucun sens kanmenm. Donk majistra fè evalyasyon legal, li konn konbyen kay ki kraze, li konn ki kote kay yo kraze, li konn moun ki nan nesesite pou majistra resevwa bagay yo dirèkteman nan men l, epi li menm l al fè, li fè ekip pwoteksyon sivil li, polis minisipal li, avèk kazèk ki nan seksyon yo, pou y al fè distribisyon, paske se yo ki konnen sa k ap pase anndan seksyon an. E anpil, anpil preyokipasyon pou moun tande yo di k ap pote èd nan Gran Sid. M espere ke sa ki te fèt Pòtoprens, Kafou, an 2010 la, pa fèt Okay, pa fèt dan le Sid. E dè milyon dola, dè milya dola envesti, e apre sa, ou wè vil yo rete menm jan, meri yo pa ranfòse.